3 bagay ou dwe fè nan yon relasyon amourez. Premye bagay ou dwe fè se tande patnè w la pou konprann. Pa toujou kouri reponn vit, men toujou tande sa patnè w la ap di pou konprann li. And dezyèm bagay se goumen pou nou yonn fè lòt konfyans. Toujou bat pou gen transparans nan tout sa n ap di e tout sa n ap fè. Paske san konfyans pa gen estabilite nan yon relasyon amourez. And twazyèm bagay pou w fè frè m, toujou pran swen relasyon w ti papa. Toujou fè bèl ti jès. Pale de bèl ti pwojè davni nou ansanm. Toujou pase ti tan ansanm menm lè nou okipe. Si w twouve videyo sa te itil ou ase, mwen konseye w abòne avèk paj la pou w ka jwenn plis, mete l nan favori w pou w ka retounen gade l e pataje l avèk yon lòt moun ki ka gen bezwen l e kite yon ti kòmantè pou nou di nou kijan feedback la rive sou ou.